Men zen an! Toujou branche Big Family TV pou ka enfòme sou tout dènye aktyalite ki genyen nan kominote rap kreyòl la. Avan menm ke nou kòmanse, an nou fon prezantasyon a piblik Big Family an. E bonswa Big Family, se yon plezi pou m avèk nou e se yon plezi pou m avèk tout moun k ap swiv nou. E donk mwen se Miyou, Miyou Haiti. Men zen an! Banm Ma Baw ki resaman sòti, ki se dènye single ke m soti, ki se premye single k ap anonse albòm nan k ap vini an, dezyèm albòm mwen, ke m ap travay sou li la aktyèlman. E m ap bat pou m remèt nou albòm sa pou 2018 la. Donk n ap travay di pou sa. Epi donk m ap di tout moun rete branche avè m sou rezo sosyo yo pou n konn tout sa k ap pral pase paske nou gen anpil bagay k ap michote la nan moman. E donk rete branche avè m sou rezo sosyo yo, se Miyou Haiti, MIUHAITI. Men zen an! An nou di, on pakou Miyou nan mizik jiska jounen jodi. Mwen se yon moun ki leve nan mizik. Papa m se saksofonis. Donk mwen leve nan aktivite mizik, repetisyon e kijan m wè moun k ap konpoze mizik devan m. Donk mwen leve nan sa epi tou natirèlman e mwen pran chemen an e mwen patisipe nan konkou Solèy Sound System ki te premye eksperyans mwen e ki mennen m jis la jodi an ke an 2014 mwen soti albòm Unexpected lan. Men zen an! Premye albòm ou te sòti a, se kijan feedback yo te ye menm? Premye albòm nan, m ka di ke premye albòm nan vrèman ouvri anpil, anpil pòt pou mwen. Men zen an! Sa te pran m tan e mwen jwenn rezilta ke m te bezwen an e piblik lan byen akeyi li. M ka di m gen 5 mizik videoklipe sou albòm nan e tout vrèman gen bon siksè. Donk sa fè m plezi e sitou They Say ki gen yon siksè enòm e ki gen yon trè bèl siksè ke m pa t atann nan entènasyonal la e ki ban m tout opòtinite ke m jwenn jiske la e mwen vrèman rekonesan ke moun yo akeyi albòm nan osi byen. M espere ke pwochen an ap pi byen akeyi toujou. Men zen an! An nou pale la nou egzakteman nou an vakans la. Se kijan aktivite yo ye, se kijan pwogramasyon ou ye pou summer a la, se kijan sa ap vanse? Summer an prèske fini e nou fè de twa dat e la n ap prepare nou pou yon gwo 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 kokennchenn konsè ke nou pral fè le Vilac le 8 septanm. Donk m deja envite nou tout e se ap le 8 septanm apati de 8 è o Vilac Petion Ville e admisyon se ap 1000 goud. Donk trè byento afich la ap soti epi si nou swiv mwen sou rezo sosyo yo n ap okouran de tout bagay de e kisa k te fèt deja nan ribrik e espektak Le Vilac yo ke nou te kòmanse an me dènye yo e kisa k pral fèt kounya e s on bagay ekstwòdinè ke n ap fè, s on, nou vle montre moun yo ke gen spektak an Ayiti. E se pa jis monte sou sèn nan kenbe on mikwo chante, but nou vle ofri on spektak lè moun nan vini chita, li gade on bagay ki ap rete nan memwa li pou tout vi l ke l p ap janm bliye. Men zen an! Si memwa m pa fè m defo, m raple m te gen yon spektak Drôle de Dame, Drôle de Dame ki te òganize nan Le Vilatte. Èske nou te ka konsidere se yon dezyèm edisyon ki pral fèt la? Egzakteman. Nou te fè premye sezon an de me a jen. E kounye a n ap repati ankò, n ap kòmanse, nou pral fè mwad septanm lan. E yon seri de 4 konsè. Donk a chak fwa se konsa n ap fè li e chak moun ap gen yon dat. E donk mwen menm m ap la le 8 septanm. Donk m ap tann tout moun. Donk m ap mande tout moun swiv evenman sa paske se yon bagay ke nou mete anpil enèji ladan l, anpil lanmou pou nou kreye seri de spektak sa yo nan yon sousi pou nou fè piblik lan plezi. Men zen an! Paske se yon bagay ekstwòdinè. Si moun di w, ou p ap konprann. Se vini pou vini pou wè. Ok, dakò, sa bèl anpil. E bon, kesyon m t ap poze w, ou se yon atis k ap evolye ann Ayiti. Èske w pa gen yon modèl w ap swiv ki se yon Ayisyèn? Men zen an! Mwen menm m s on moun m toujou dekri tèt mwen tankou yon eponj atistikman paske mwen aprann de tout atis ke m rankontre oubyen ke m dekouvri. E mwen vrèman renmen aprann de moun. Se sa k fè m renmen kolabore avèk moun. E se yon bagay ekstwòdinè pou w chita pale avèk yon lòt atis parèy ou pou w wè kijan l panse, kijan l pwodui. E se de seri de eksperyans anrichisan ke se chak jou m ap di ke m gen anpil modèl. M gen anpil, anpil modèl, m gen anpil moun ki enspire mwen, m gen anpil moun ke m aprann de yo. Men zen an! Ou santi ou ta gon diferans pa rapò avèk anpil atis ayisyèn ki gen an Ayiti? Si ou idantifye li, se ki diferans ou santi ou genyen? Mwen panse ke jenerasyon atis sa a, li trè divèsifye e m twouve se yon trè bèl bagay. M pa gen 2 atis ke m konnen la ki sou beton an la aktyèlman ki idantik. Donk, m twouve ke sengilarite an, kòmsi chak atis gen pèsonalite pa yo e yo montre l, yo montre piblik lan. M panse ke piblik lan la tou l ap gade e l ka wè si w fake l ap wè l. So, m twouve chak moun gen pèsonalite pa yo e ikonpri mwen menm tou m gen pèsonalite pa mwen, mwen genyen sengilarite pa mwen. M pa ka di ke m ka mete yon non sou sa m ap fè a, but m konnen ke sa m ap fè a li diferan paske mwen menm mwen deside ke du moment ke m te deside pwodui, m te deside pote yon bagay ke moun pa jwenn deja. Men zen an! M ka di ke pi gwo satisfaksyon m se lè mwen jwenn yon moun k ap di m ke li pa janm tande yon bagay konsa. Donk, sitou lè m vwayaje epi de seri de moun ap dekouvri mizik yo epi ap di m, waw, w ap fè hip hop and R&B, but ou pa sonnen tankou anyen ke m janm tande avan. E s on bagay ki vrèman fè m plezi. Men zen an! Si ou ta wè gen yon atis ki yon obstak pou ou an Ayiti, o nivo mizikal, se kiyès ou t ap wè e ki moun ou santi ki bokou pli pwòch pou ta yon advèsè pou ou? Mwen, m pa kwè nan, m pa kwè nan obstak, m pa kwè nan advèsè. Men zen an! M panse ke chak moun gen wout pa yo, chak atis gen piblik pa yo, e pa gen rezon pou match la jan Belo di a, pa gen rezon pou match la, donk mwen menm m pa konsidere pèsonn tankou, okontrè mwen menm si m ka ede m ap ede yon lòt moun ki vle avanse, e si yon lòt moun ap ofri m èd li m ap byen kontan tou. Donk m panse okontrè se antrede pou n ta antrede youn lòt. Epi si gen m ka di konpetisyon, se yon konpetisyon pozitiv pou l ye. E se sur ke si m wè gon atis ki soti yon videyo ki bèl, m rekonèt ke l bèl, m ap di waw gade yon videyo Phyllisia Ross met deyò, fòk pwochen pa m nan pi bèl toujou. Donk m panse ke se nan sans sa pou n wè l, se waw gade yon albòm entèl met deyò, kèt fò m travay sou albòm pa m nan pi byen. Donk si se stil de konpetisyon sa wi mwen an konpetisyon, mwen an konpetisyon ak tèt mwen avan tou e mwen an konpetisyon avèk m nan yon milye fòk mwen ka demake m de sa k ap fèt lan, si sa m ap fèt lan fè an m pa ofri anyen ki meyè de sa yo ke sa yo wè deja, m pa t bezwen la a. Men zen an! Tout moun ki egziste li gon rèv e sitou wap fè mizik m ta renmen konnen se ki pi gwo rèv ou. Sa k enpòtan pou mwen se ke mwen pase e ke m kite tras mwen. Men zen an! E si ou tap bay yon jèn konsèy ki ta vle rantre nan mizik, ki ta vle fè yon karyè pwofesyonèl, se sitou spesyalman ak jèn fi nou yo, se ki konsèy ke ou ta ka ba li pa rapò avèk yon moun ki fè eksperyans nan domèn nan? M ka di ke avan menm ke ou pran desizyon fè mizik pwofesyonèlman, fò w sur et sètèn ke se sa w vle. Paske si w s on bagay si w pa pasyone a 100 pou 100, ou p ap janm ka, ou p ap janm ka fè l. Men zen an! Ale nan wout sa, fòk ou vrèman pasyone paske fòk ou gen andirans. Fòk ou konstan, sètadi ke ou pa ka di bon, oke, m kite mizik, 3 mwa pli ta ou reprann, ou kite mizik, epi 2 zan aprè ou reprann, li pa pwodiktif e ou pap ka atenn objektif ou konsa. Men zen an! Nan tout sosyete, edikasyon li se motè devlopman sosyete a. Se, antan k atis, se kisa w t ap di jèn yo pou yo refokis sou aktivite ki ka asire avni yo? Paske an nou di jenès la jounen jodi li plis fokis sou sa ki pa gran pou li, ki pa petèt ap asire demen li. Se ki konsèy ou t ap ba yo? Edikasyon se yon sijè, se yon bagay ki enpòtan pou anpil e se yon sijè ki vrèman kenbe m a kè. E dayè mwen fè pati yon asosyasyon ki rele CAFJH, Centre d'appui de formation des jeunes haïtiens, kote nou ale nan kominote yo, epi nou chita avèk jèn yo, nou aprann yo de seri de bagay ke yo pa aprann yo lekòl. E nou aprann yo kijan pou yo jere lavi yo, kijan pou yo mete lòd nan lavi yo, kijan pou yo successful, jan yo di an. E m ka di ke sa m t ap di yon moun, yon jèn, se ke lekòl se li ki pi enpòtan. Pe enpòt ki metye ke w anvi fè, pe enpòt ki wout ke w deside pran aprè lekòl, men baz lan fò w genyen l. Se yon baz li ye. Se pa pou anyen ke sosyete a gen yon sistèm ki trase. Ok, li difisil, m konnen ke tout moun te on ti jan enkonfòtab avèk lekòl e ke ou twouve se yon sistèm ki li gen anpil restriksyon e ou santi ke ou sou kontwòl. Donk, m panse ke se yon ti soufrans li ye, se vre ke ou wè l long lè w jèn, but lè w fini, w ap rann ou kont ke ti tan w te pase lekòl la, bon, li pa pi grav pase sa, men omwen baz lan, fò w make sure ke w genyen l. Men zen an! E si yon pwomotè ta renmen genyen Miyou nan line-up li, se ki fason pou l fè pou l jwenn kontak avèk Miyou? Miyou trè fasil pou kontakte sou tout rezo sosyo yo, si w ekri m, mwen toujou reponn tout moun ki ekri mwen. E sou sit ofisyèl mwen an, ou ka kontakte m tou, se miyouhaiti.com. Epi email lan se miyou.haiti@gmail.com. Epi nimewo telefòn nan se 36 98 84 36. M ap repete l, se 36 98 84 36. Donk nou trè aksesib tout kote e depi w ekri m, m ap reponn ou kanmenm. Ok, an nou di ki dènye pawòl, m pa vle di ki dènye pawòl paske ou gen anpil pou di, se kisa ou t ap di avèk piblik ou konnen ki renmen w anpil k ap swiv Miyou? M ap di ke m vrèman chanseuse pou m genyen nou e m vrèman, nou vrèman se rezon ki fè m leve chak maten e ke m eksite de sa m pral akonpli pou jounen an e sa fè m plezi wè jan nou akeyi chak pwodui ke m mete deyò e chak ti mo ke m resevwa sou rezo sosyo yo, chak ti mo dankourajman, chak ti felisitasyon, li fè m plezi anpil. Lè nou wè m an piblik e ke nou deside vin ban m love lan, li fè m plezi anpil. E mwen gen chans anpil genyen nou, si m pa t genyen nou, m pa t ap janm la kote m ye la jodi an. E tout sa m akonpli e jiska prezan se gras a nou. E mwen renmen nou anpil. Kontinye swiv mwen, kontinye fè chemen sa avèk mwen. M ap tann tout moun le 8 septanm nan Le Villate. E pa rate show sa. Epi swiv mwen sou tout rezo sosyo yo, se Miyou Haiti, MIUHAITI. Epi gen anpil bèl bagay k ap vini, rete branche. E mèsi Miyou pou akèy lan ke Big Family te pase vizite w, nou apresye w, epi donk nou swete w bòn chans a karyè mizik ou. Mèsi anpil. Ou deja wè mwen sou pik mwen. Mete kòb la sou tèt lonbrit Nou pa vin la pou nou vin plede, plede, plenyen. Nou pa vin la pou nou vin mete pase genyen, non. Nou pa vin la pou nou vin plede, plede, plenyen. Nou pa vin la pou nou vin plede pale tenten, non. Se banm ma baw, banm ma baw, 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 banm ma baw, banm ma baw, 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 banm ma baw, banm ma baw, baw, baw.